m pa t konn pibliye. Anvan wi, anvan m potko rankontre w wi videyo m pa t konn pibliye. Kòman fè m vin rankontre w, m kite avè w videyo m pibliye? Ou regrèt mwen, admèt ke w regrèt fanm nan, admèt ke w regrèt mwen. Paske w wè tout kaka w te konn fè m, ou konyen zanmi m nan figi m, m te still avè w. M te still avè w. E w wè si telefòn mwen pa t pèdi, m gen tout screenshot kote tout voice, kote lè w ap voye ban m w ap mande m tounen. M gen tout nèt. E si w wè Tamoura pa t Tamoura, ou konn Tamoura trè byen. E si w wè Tamoura pa t chanje telefòn, m t ap jwenn yo. Kote voice kote w ap fè chyen nan pye m, chyen nan mounda m. M di w Mak, m pa bezwen w ankò. Se mwen k kite w, e pa ou k kite m. Se mwen k kite w. Sa k fè m kite w, se paske w pa t gen respè pou mwen. M avè w, w ap konyen zanmi m. Lè m rele manman m, mwen di manman m, men sa w ap fè, manman m di, kite l! W ap voye foto bwa w bay zanmi m. M gen tout. M gen tout. M gen tout. M pa chwazi fè menm jan avè w. M pa chwazi fè menm jan avè w. Men m gen tout. Ou bezwen live, ou bezwen live, moute sou bon kont ou pou live, pou pale avè m. Ti cookies kout, depi bèt a kòn nan kout, li yon ti jan manke chèlbè, yon ti jan manke bòdè. Lè w gade ti cookies, ti tay li ba. Se sa k fè wè, gen koken ti cookies pase, yo panse se yon minè, yo panse se yon timoun ti cookies ye. Men, se yon timoun vrèman, depi yon jèn fi rive nan nivo sa w ye a la, pa gen anyen pou prepare w. Tankou lontan, lontan m pa bezwen di w, yon jèn fi, yo wè limyè koko l sèlman, li kache. Men kounye a la moun nan wè klavikil koko la, tout vizaj li, li monte live pou l esplike jan koko a fè pran lari. Se yon desepsyon l ye. Nan epòk grann mwen, epòk manman m, yon jèn fi koko pran lari konsa. Si w pa t gentan marye deja, ou pa gen dwa ni maryaj, ou pa gen yon jenn gason sou katye w k ap pran w, ou pa gen moun pre w k ap pran w. Ou konprann? Ou pa gen yon moun k ap pran w pou fè vi ansanm avèk ou. Se konsa bagay la te ye. Ou wont poukisa? Ou wont poukisa? Poukisa m wont la? M ap esplike sa m tande. Men, selon koutim ayisyèn, nou pa amerikèn, nou p ap fè fim pòno, selon koutim ayisyèn, yon jèn fi, bon deja yon jèn fi ki pa t marye k pèdi vejinite ou, ou se yon gwo pwoblèm ou gen nan zòn nan. Yon jèn fi ki ansent, ou pa marye, ou pa gen moun ki mande pou ou, ou pèdi vijinite ou anba bannann, ou gen pwoblèm nan zòn nan. M pa byen di w pou koko w ta parèt sou yon katye. E yon timoun 19 an, ou konprann sa l ye lè a granmoun ap pale nou, nou pa tande, yon timoun 19 an ki pou ta lekòl, ki pou ta chita k ap fè devwa, ki pou ta nan fakilte, k ap student, k ap etidye la teknoloji anfantil, k ap etidye la teknoloji de la jenès, timoun 2000, ou vin kanpe, w ap eksplike jan koko w pran lari. Lè kounya la, si pa gen bouzen je chèch menm jan ansanm avèk ou, si pa gen vòlè kilòt, si pa gen vòlè pantalèt, moun k ap mache vòlè nan Walmart menm jan avèk ou ki pou fè je w byen chèch, timoun 2000 la yo, je yo twò chèch pou mwen, mwen menm mwen pè yo. Konprann? Mwen pè timoun sa yo. Paske yon timoun 19 an se yon timoun ki ta sipoze kay paran w. Si w te gen yon paran responsab, ou pa t yon moun ki te lage, swa nan grangou oubyen nan afè pa bon, nèg pa t sipoze jwenn ou pou ap fè w tout bagay sa. Ti cookies.